Sa cheri. Pa fè sa, pa fè sa. M pa renmen sa. Se fini, ou wè soup la, se la, tande bebe. Nou pral pran ti sitwon la, wi. M pa vle fè yon sitwon. Oh. Non, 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 men soti yon jou, gade, oh. Bèl. Oubyen, ann fè sa. 3 è 32. M ap tande ti mizik sa yo, ti mizik yo gou menn. Ti mizik yo fè w anvi viv. Shit. Depi avanyè m sot kay bò kote se. Pa janm rele m non menn. Sa k pase? Pa ba nou wi. Sa w gen piti? Vin pale w menn. Yo, m pa konprann ou. Kisa w ye? Kisa? M pa konprann ou. Fwa dènyè mwen sou plas lan, m wè w pale avèk lòt vye ti kokorat menm jan avè w. Sa k te pase w? Pa kokorat nou ye? Enhen. Ou pa konnen kokorat ou ye, vin pale w. Oh. A misye kouri, m ap pale a misye, misye kouri. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze ankò. M konnen nan manje w e nan fè visye y ap pete fyèl ou. Ban m rele yon ti. Sa k pase? M pa konprann ou. Depi avan m sot lakay ou, ou pa janm rele m, ou pa janm ban m yon bri. Sa k pase? Oh, ou pa gen tan. Sa vle di ou bay biznis ou plis tan pase m? Enhen. M pa bezwen nève. Ki tenten w ap di m la? Oh. Pa gen sa, pa gen sa, pa gen bagay sa. An ben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm avè w non. Ok, ban m di w, ou wè pandan mwen kanpe la? M wè youn nan 3 ti kokorat yo te vin kwaze avè nou sou plas la. M ap pale a misye, misye kouri. A m pa gentan pran, m pa gentan pran, m panse kanmenm menm lè n ap kwaze avè yo. An ben ok, m pa gen tan a pèdi menn, m pa gen tan a pèdi. So, m pa gen tan menn, m pa gen tan, aktivite m pa ban m tan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya m panse m ap rele w, m ap, ban m wè ki lè l ye la. Li 6 è bon, m panse lòt, lòt, an w ap okipe? Ebyen ok, m ap rele w depi se. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Tchaw. Dakò. Shit. Sot pale avè l la menm. Ap pale yon pakèt tenten la menm. Sa pa enterese m. Mwen ban m tan m nan. Bon, m p ap twò rete non. M kontinye wout mwen. Kote Dlo fè la kounya la? Li nan baz. Bon m pa wè m pa wè lè pou l te pran malèt li pou l te soti la. Tèlman m vin pa ka wè nèg sa anndan an franchman li ban m kè plen. Lens! Kot Lens lan? Lens! L al nan politik tou? Lens! Wi! An ou anndan an Lens m ba w nenpòt 4 rèl ou pa reponn mwen Lens. M te nan mizik ou. Ou te nan mizik? W ap jwe m di w konsa bout sa bout fè sa k nan zòrèy li pa fè tèt ou fò mal? Ou tande sa m ap di w la Lens? M tande. Lens! Pa tchipe sou mwen tande! Ki ban m tchipe la menm? Pale pale a tout moun. Gade de gri pale rapid. Lens! Ou k te fè m oswa mwen k te fè w? Di m byen non. Ou k te fè m. Non, e pa mwen k te fè w. Paske m kwè si se mwen k te fè w, jan w ap pale avè m nan, ou pa t ap pale avè m isi a. M pa wè, ki m pale avè w la menm? M nan bagay mwen deranje m nan. Apa w leve depi maten lenn se menm veso w pa lave? A pa kòmanse ankò non. Kounye a ou gentan twò wo pou lave veso, Lens? Lens, se timoun ou ye tande. Pa panse w pi wo pase m nan men longè w, ou panse m pa ka frete w nan kay la non. Kòm nan yo di nan peyi blan, mwen menm pa mwen menm nan peyi blan pou m pa ka zoke tèt timoun tande. E ban m di w. Kisa? Men mwen. Oh, e mwen k te rele w, e pa ou k te rele m non? Wey! Wey! Lens, lè m ap pale avè w, pale kreyòl pou m tande, tande. Tande sa w di la? Lè m ap pale avè w, pale kreyòl pou m tande w. Ok. Kèt mesye, m bezwen yon ti grenn nan zòn nan la menn. M fèk parèt, m fèk parèt isi a la menn. M pa ka jwenn yon ti grenn menn. M bezwen yon ti grenn nan zòn nan la pou m mete yon dòbi konsa menn, yon atis konsa menn. Pou m ap mache konsa nan lari a la menn, san m pa gen ti grenn. Sa pa fè sans monchè. Fò dòbi gen ti grenn kanmenm monchè. O! Mezanmi, dòbi wi m konnen an. Monchè, fò m jwenn ti grenn nan. Mesye. Konprann? Fò m chache yon toutè mete ansanm avè m. Pwoblèm li ye menn. Konprann? Depi m sot Ayiti menn, fò m jwenn yon ti grenn kanmenm mete ansanm avè m. Humm. Bon m rele w la pou nou ka fè yon ti pale paske ou gran timoun, gen de seri de bagay ou ka konprann. E pa tout bagay m ap di w non, men gen de bagay m ka di w ou ka konprann paske E grandi w ap grandi, se laj k ap monte sou tèt ou. E fò rezime wi, ou gen twòp bagay. Lens m ap frape telefòn nan figi w wi. Fò rezime men, ou pale twòp men. Oh oh. E ou wè kijan mwen avèk papa w n ap viv nan kay la la, malgre nou pa t konsa, se rete m wè lan li t rete konsa a li vin chanje ansanm avè m, li bay zanmi plis valè pase m, m pa konnen. Tann mwen pale Lens. E kòm Se ou timoun ou ye nan kay la e grandi wap grandi. M pa ta renmen demen si Dye vle pou ta pran yon fi pou ta aji avèk fi a menm jan nou ye nan kay la la. Ou tande sa m di w lan? E sa nou k konsa tou? E ki lòt moun ki konsa tou mezanmi? E bon pa mache non Lens. E pa nan kay la ou ye, ou al lòt kote? M pa ta renmen demen si Dye vle lè w nan plas nou pou w ap aji konsa. Paske nou pa t konsa, se sèlman l ap leve pati, li nou gen dwa chita, l ap bay zanmi plis valè pase m yon lè m jis di l fò l fè yon ti soti ansanm avè m, se pa chita nan kay la tout lasent jounen ebyen men sa k vin chanje nou anndan kay la. E demen si Dye vle m pa ta renmen e lè w pran yon fi tou Se pa sèlman mete fi an chita nan kay la. Ou panse ou bay fi an kay, ou ba l machin, ou panse se sa k lanmou an. Non. Fò mèyè soti avèk madanm ou. Fò mèyè soti avè l. Fò mèyè pote ti flè ba li. Fi renmen sipriz. Ou tande li pa janm fè m yo Lens. Hein? Ou wè tou Lens. Ou tande lè w soti, te mèt yon grenn sirèt, yon ti flè, pote bay madanm ou. Hein? Fi renmen sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Fi renmen yo. Lè w soti, toujou fè madanm ou ti sipriz, ou konprann? Ou te mèt te achte yon ti bouke flè, hein? 10 dola jan yo di an, ou konprann? Fi an renmen l. Men se pa sèlman gen gason k panse se mete fi an chita nan kay la, o m bay madanm mwen manje, m bay madanm mwen machin, m ba l tout bagay sa yo, yo panse se sa k lanmou an. Non, e pa sa k lanmou an. Fò mè soti avèk madanm ou, mè mennen l al bwè ti krèm, ou konprann? Fè l ti sipriz, tout sa yo nan lanmou an tou. Mwen, m pa jwenn yo nan men papa w, Lens. M pa jwenn yo cheri. M pa renmen lè m ap pale avè w fè hm Lens. Èske w wè yo? Ou wè yo, se pa sèlman w wè l se m mete m chita la, l pa janm soti avè m. Next time, kote m pral pase a madanm nan kay sa? Ebyen Lens, se sa m t ap di w. Ou tande? E gason ye, m kwè e nan peyi blan w ap viv, e demen si Dye vle ou ka jis vini ou di manman men madanm ou, ou marye. Se sèl, e sa m t ap di w, Ou mèt ale. Mèsi, ou fè m pèdi yon bon tan la baz. Tande tout pawòl sa w t ap di a. Mesye! Gade wotè l mesye. Oh! Jès menm wotè, menm wotè papa l. Menm yon fi, fanm wi, gen lanmou pase Woodjy nan kay la. Menm yon fanm gen lanmou, gade ki jou sa m ap mache, hein, e Bondye k fè lè nou te fin fè kont lan m te leve m te sòti deyò. Si m pa t sòti, m pa t ap janm jwenn rankontre avèk Dada. Depi lè m rankontre avèk Dada sou wout mwen waw, tout bagay chanje. Li met lajwa sou kè m, li fè kè m kontan. Gen pafwa m chita la, m kouche m pa fè anyen, li pran m li soti avè m. Fanm wi! Fanm ki konnen pou l fè yon bagay konsa wi. Bon, si Jovenel pa t met bagay sa franchman, m t ap mouri wi. An palan de sa, ban m rele l. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm ye. M t ap rele w, m t ap rele w. Serye? Ou sou plas lan? Ebyen dakò. Ebyen dakò cheri, tann mwen m prale. On ti moman. M p ap menm benyen menm, m tou bon. Ebyen dakò cheri. Ebyen dakò. Je t'aime aussi. Bisous. Mwa. Men ni wi. Se sa m ap di a wi. Ou pran li mete w kouche la, an pou m si m menm si se fanm a fanm, m ap frape bòbòt la. Dada sot rele m la, m santi m nan dlo. Depi lè l ale a m pa rele l, m pa t gen tan pou m te di l eskize, bagay sa yo, men se li fache avè m la wi. M pa konprann Dada menm. Dada genlè gen yon lòt moun. Genlè gen yon lòt moun nan vi l. M pa konprann ou Dada. M achte rad pou li, m ba l tout sa l gen bezwen, genlè gen yon lòt moun nan vi l. Ya. Antoulèka l rele m la, m pa konnen. Li te di l ap mennen m lakay li. M pa konnen kilè l ap mennen m lakay li. Depi lè l m gen 2 semèn la l pa ban m yon flanbe. Ya. Waw li fèm sal kòm li gon ti pawòl lèl dim je t'aime mon amour li fèm sal kòm waw kitem ale non paske aktivitem pa banm tan poum al pran yon plumen ankò. Kòman w ye? Anfòm cheri. Bon, sa w ap tou konsa menm. Leve twalèt la ka ou konprann. Mwen anfòm, ou konnen m sot mache. Ou chita non, konsa. M chita non paske m wè w yon jan tris. Non, m pa byen. Ok, m pa twò fache. Ah, men sa pa t fè m fè kòlè. Sa pa t fè m fache. M byen menm. M byen tou wi. Jodi a la. Men cheri ou ta envite m yon lòt kote se kay mesye a. Ah, oh, mwen met ou alèz sa. Sa pa t la ankò. Non, sa pa t la. Oh. Eskize. Eskize. M pa ko lakay la, fèt. Li vin lakay mwen. Bon, konsa m di mèsi. Mwen pa ta Ou konnen depi lè ou te mennen m al bwè sitwon nan. Mwen poko. Depi lè ou te mennen m al bwè sitwon nan. Ou konnen m pa t renmen l. Men, li pa t lè tout bon. Li pa di sa, cheri. Li mete w alèz, li menm konsa l te mete m lakay la. Nou gen plis valè pase. Nan semèn nan, m ap mennen w soti ankò. Depi yon jou mèsi mesye non. Men sa mwen fè lòt mwen pa konn nèg yo oubyen. Mwen poze m la tou. An palan, yon bagay k ap trakase m la depi lòt jou, m pa konprann non, m pa konprann non pèsonn sa li menm. Bonswa Widmix. Tanpri frè m, kanpe w pou mwen baz. Kòman m kanpe m nan? Kanpe w pou mwen frè. Mwen gon tenten w ap jere m, m pa konprann sa w gen avè m ok. Ki tenten m ap jere w la? M vin nan w kay m pa jwenn manje m manje m chak pale. An men m rete ansanm avè w la, ou pa vle flanbe m ou bezwen pou m ba w manje. Sa piti m la? Wè? Fi a toujou. E nan 2021 nou ye la ou pa t konn sa? 2021 nou ye la? 2021 nou ye la, w pa t konn sa? Fè a tout se pase. Lè m te pran w te pa pou moun se yo te. Ah, ok. Sa pou m di pou ou, m te gentan prepare malèt mwen pou m soti. Sa pou m fout di pou ou? Ou pa menm vle ban m yon ti flanbe, m jwenn yon nèg k ap pase yon bonbon anba tche m, w ap ouvè kò w. Sa w gen pou di m? Lè m te wè la, figi w se tankou moun k ap mande kisa m pa konn la. E kouman w te la? Ah, ou pa t konn sa? E lè m ap fè ti manje yo ba ou, kòman ou konn yo jwenn yo? Ou konn di yo gou? Ou manje a m pa pwoblèm avè w. Antouka, yon sèl bagay m ka di w. Bon, m pa nan pale anpil, m ap toujou wè isi a, pa janm. Sa k fè nou konsa menm? Hein, sa k fè nou konsa? Di nou, sa k fè nou konsa? Hein? Jan fanm dous menm. Jan fanm dous lè fanm ap gouye, lè fanm ap gouye anba w. An fanm dous, ban m bon ti plezi pou wè. Vini, m ap bon ti plezi, vini, vini, vini. Oh, vini bon ti plezi pou wè. Ap di fanm dous, fanm ka dous pase mwen menm. Mwen menm pi mal ke siwo myèl wi. Pa nan pale anpil. Pa konn sa? Deyò ap fout isi a non li frè. Pa fè sa. Atou sa menm si lap pale m toujou renmen l. Deyò ap fout deyò isi a. Bon m flanbe m kite nèg la. Pi la mwen pa chanje tanperaman ou wè. Monchè vouzan pou ou mesye. Ah vouzan pou mwen. Kote m pran la? Tout tenten mesye. Ka papa, li ka fè w tchwe m nan peyi a, jan m wè l la la, pa gen detay, detay. Chèche nèg la pran yo mele. Se vrèman mwen di m bebe. Wow, je t'aime mon amour. Rete. Sa l gen la? Oh cheri, ou di sa l genyen be? Ou pa deklare pou mwen mwen menm. Oh pa di sa cheri, cheri, piga w di sa. Pran ti dlo be, pran ti dlo cheri. Pase ti dlo, al pran ti dlo. Li konn konsa deja? E li menm ki fè m pa. Oh cheri, m pa la non mwen. Oh cheri, non non ale bebe. Eben ok cheri. Zero! Ou pa leve? Gad on bagay. Èske w fè wi gade kòman oh. E je kout konsa? Oh, kote m ye la? Gad on kaka. Sa atè m te kouche. Sa bon pou yè oh oh. M pa konprann. Sa gen? Sa m sot wè la? Kisa w wè? Kisa m wè? Wi, kisa w wè? Bon pa wè moun sou moun epi w di kisa w sot wè. Sa w sot wè? Ah, pou dat m avè w, lesbyèn ou te ye m pa t janm konnen? Ou te wè moun sou moun la a? E moun sou moun pou te wè moun? Ou wè ou menm? Ou sezi? Ou wè nèg k ap pran fanm, fanm ou pa rekonèt menm. Ou wè nan sa m tonbe? E ou wè? Mwen avè w nou fini. Bliye nimewo telefòn mwen, bliye. Kite kay la pou mwen, kite kay la pou mwen. Sot, sot, kite, kite deyò. Sa m ta pou te kite kay la, pa t kite kay la. Pou m di viv a madanm mwen, salopri. Wè, m panse, mwen avè w sa fini. Ate, ate, ate. Ok? Sa, sa, sa. Oh, m prale menm, m prale menm, m prale. Soti. Oh, oh. Ay. Pale sa wi. Sot deyò. M antre lakay la la m vin chita. Sa de frè yo t ap pale avè m nan la ban m. Kite m rele madanm nan pou m wè si l pap si l ap tande wi sa m pral di la. Sandra! Sandra! M pale w cheri. Bon vin cheri ou konnen m te deyò m antre ou pa menm salye m ou pa met mwen la. Men mwen wi. M jis rele w jodi a nou vle m vle fè yon ti pale avè w. M ap tande w wi, piga e pa joure w vin joure m tou non ankò non. Non, m pa pou joure. Pou ki rezon m pa pou joure? Paske menm si nan lari a w ap mache, menm si w ap mache, gon bagay fò w ap jwenn yon bagay kanmenm k ap itil ou pou demen. Sa k tonbe la, gon boul ki soti? Non. Lwen de la. Òtrefwa m te vini, m te esplike w li, ou te voye m anlè, ou pa t atrap mwen. Jodi a, m soti ankò, m jwenn menm moun sa yo ankò, m esplike menm bagay la, m di jodi a, m pa ka kenbe l pou m pa di w li. Kisa yo di? Pandan m soti deyò a, m kwaze ansanm avèk, premyeman m te kwaze avèk yon mesye. Pandan m soti deyò ankò, m gen yon lòt zanmi m ankò. Ah, pale rapid, pale rapid. Wi, de mesye m kontre k ap esplike m yon nonm ki rele Jezi Kris. Yo ap pale m de li. Jezi Kris? Wi, se yon nonm ki bay Jezi Kris desann sou tè a? Bon, li pa desann sou tè a non. Avè Jezi Kris ou jwenn nan? Men li nan pami nou. Yon nonm k ap pale m de li. Yon zanmi. Kounye a li di m konsa, pou sa ka posib, paske m ap esplike l depi lakay mwen, kòman lakay mwen cho, lè m antre lakay mwen, lakay mwen cho. Lakay ou pa di l konsa lè w antre ou k met kay la cho? Non, cheri. Lè w pa lakay la frèt, lè w antre ou k mete l cho? Non. Li prèske fè 7 è, lè m soti la, m gen ap jwenn yon ti grenn anvan m antre. Epi fò m jwenn yon ti grenn. M pa antre konsa non. Hey, bèl demwazèl. M pa Bonswa. Non pa m se Dada. Non pa m se Sterline. Kòman? Sterline. Mwen pase la cheri, ou vrèman atire m wi. Se vre? Wi. Vrèman atire m. M pa bezwen. Waw! Ou vrèman. Cheri, e pa m ki te cho. Se fason w pale avè m, ou pa t konn pale avè m konsa non. Ebyen fason ou ye avè m nan tou wi. Non, kounye a men e poutèt sa m di an men. Ou vle chanje? M ap rele li pou l vin pale avè w. E pou l vin ba w Jezi? Pou l vin, li bezwen pou l ta pale avè w paske w ap bezwen Jezi nan lavi w. M ap di pou l vin pale avè w. Èske m ka, èske w ap fè m, w ap dakò? Tande, tande, tande. Fè yon ti pe. Kounye a w al chache yon nonm nan lari a pou di l konsa, M ap bezwen Jezi. Èske se mwen ki te di w al di nonm nan m ap bezwen Jezi? Non, se pa ou ki te di m sa. Non, men fason li te wè m lan, li wè m bezwen yon moun. Ey, lanmèd pou ou tande! Ban m di w, m konn Bib la anvan tande. Vouzan, kounye a w al nan lari a, w al chache malfrendeng parèy ou yo pou di konsa o m te di w m te bezwen Jezi. M ap bezwen Jezi, m ap antre nan yon legliz pou m di ban m Jezi. Kounye a e ou menm, e ou menm k ap mennen malfrendeng ou vin ban m Jezi? Se nan enbesil sa m pa dakò avè w la wi. Se nan enbesil sa m pa dakò avè w la. Ok. Kou yo fon pou yo pale avè w byen, ou toujou ap fè makak. Ou pa sal pantalon w? Di m non, ou pa sal pantalon w? Ou pa sal pantalon w? W ap chanje m di w konsa piga w rele sou mwen m pa man Ey, kisa m ye w? Rele sou manman w tande, pa rele sou mwen tande. Tande. Konbyen fwa m di w lè w ap pale pou bese ton pou pale avè m? Lanmèd, m te di w m te bezwen Jezi, ki Jezi sa w ap vin pale m nan? M pa fout konn Jezi anvan w. Kounye a ou menm ki pral chache malfreden ou yo pou di pou l vin ban m Jezi. Lanmèd tande monchè, ou menm ki bezwen Jezi ou pa chache Jezi, kounye a ou pral chache Jezi pou mwen. Lapè! Lapè? M ta fout yon sèl kout chèz la nan tèt ou. Ou pa bay. M ta tou voye, m ta tou voye w. Pou avè zanmi w yo. Kisa pou fè ankò, hein? Ou santi kote l soti, non ap vin gate sanm di Jezi, Jezi. Lanmèd ankò tande. Lavi sa mal trase pou mwen wi. Li mal trase. Lè ou vini pou pale avè moun nan pou byen, li pa ka tande w. Pa sa m bon. Kisa m pral di? Kisa m pral di de mesye sa yo? Kisa m pral di yo? Koulè lè mwen wè m ap pran nan kache, m ap wont yo. Hum? M ap soufri ak yon bagay, m ap sibi ak yon bagay ke m pa ka devwale. Hum! M ap reziye m. Mwen menm. Kèt. Ti kaka men chak, waw, chak kote m ye li la menm. Chak kote m ye ti patnè a toujou ap pase ap gade m yon mòd jan menm. M pa renmen sa non. Se pwen an move vit. Vin sou dwat. M pa renmen pase chemen kochon yo. Men, ou pa ka di ou nik pati mwen. Depi talè a m ap fè. Konsa pou di ke ou renmen. Ay, se fanm parèy mwen yo. Tande. Gen renmen nan tout sans. M ap fè yon ti spò la, m ap pase depi talè a, m ap swiv ou. Konprann? M ap swiv ou mwen vini. Hein? Wi, pa fè m gade, gade la ti. Kòman? Ou pran pou blag? Non, e sa w di an wi, m oblije ri paske ou se fanm parèy mwen, m pa wè pou ki rezon pou di ke ou renmen m. Mwen fanm, mwen gason. Ah, ok, kounye a ou pale dwòp. Ebyen, ou se, si m byen konprann, ou se menm moun avè m. Men, sa m t ap chache a wi menm. Sa m kanpe la, m di m p ap soti san m pa gen yon ti grenn, m di yon ti grenn. Paske mwen menm, m fèk vini abite sou katye a, epi m di, bon, m vini sou plas la, epi petèt m te ka jwenn yon moun menm jan avè m ki nan stil mwen. Epi vrèman, vre gade kote m ye. Ou jwenn li ki nan stil ou, epi m vrèman fè kè m ap bat fò la, cheri. Ebyen, sa pa posib pou nou ta pataje nimewo telefòn ansanm. Wi, ban m ba ou l, epi fini la. Nou pa posib pou m ta kondwi tou kote ou prale a? Non, m pa rete tèlman lwen. Se la m rete pi ba. Nou va menaj. Menaj, n ap gentan pale sou sa. Rele m epi n ap gentan pale. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Si m envite w tou, nou ka soti ansanm. Konprann? Nou ka. Wi, men apa de sa tou, e si pa demen kenbe m yon fle nan gato? Non, non, sa pa fèt. Oh, men la pou sa pa fèt, non. Ebyen, ok. Ebyen, ok, cheri. Ok. Oh, gen bagay, mwen gen odach men. La m ap gen de men. Sa gen plis bouda men, sa ka pran bon tap wi men.